kòman sa ye? Jean Michel, bonjou, kòman sa ye? Me Blaise Peterson, fòk nou di w sou wout nasyonal nimewo 1 pou maten an, nan lè sa konn deja genyen prezans kamyonèt, machin prive, chofè moto k ap fè moute desann nan sou wout nasyonal nimewo 1 an. Men pou maten an, fòk nou di w se nètman diferan. Se yon sikilasyon nou remake k ap fèt o ralanti. Nou poko remake prezans kamyonèt k ap fè moute desann nan sou wout nasyonal nimewo 1 an. Nou pa remake tou twòp machin prive, chofè moto. Nou poko remake prezans yo twòp sou wout nasyonal nimewo 1 an pou maten an. Fòk nou di w lè nou te rive Kazo, se yon Kazo nou remake ki te blanch. Nou te remake sèlman kèlke grenn sitwayen k ap fè moute desann nan. E dabitid nan lè sa, nou konn deja remake prezans chofè moto, kamyonèt ki gentan reponn prezan pou ede ansanm popilasyon an travèse. E konn gen anpil moun tou ki gentan ap fè moute desann nan zòn sa. Men pou maten la, se diferan. Nou kapab di w se yon sikilasyon k ap fèt ralanti. M kite Kazo pou n al gade kòman sa ye o nivo de Aral, Nèrèt, Kafou Vèzan, kapab di w menm ka figi a, sitou prezans devan Aral la, nou konn deja remake prezans plizyè kamyonèt ki nan zòn sa. Ebyen la, pou maten la, poko genyen prezans kamyonèt nan zòn sila. E la tou, nou te konn deja remake prezans plizyè sitwayen ki kanpe la ap tann machin. Men pou maten la, se nètman diferan. Nou te sèlman remake kèlke grenn ti machin ki konn al degaje yo devan Sonapi a, se yo ki te reponn prezan pou maten an la. Ebyen, lè n te kite Kafou Aral pou n al gade kòman sa ye o nivo de Kafou Vensan, nou kapab di w yè te deja genyen barikad ki te drese o nivo de Kafou Vensan, men pou maten la, nou pa remake barikad la, sèlman se kasèt kawotchou a nou remake ki atè a ki t ap boule depi yè. Men pou maten an la, nou kapab di w poko genyen sikilasyon k ap fèt nan zòn sa, menm sitwayen yo nou pa wè ki reponn prezan twòp. La tou nou deja genyen prezans plizyè chofè moto ki kanpe nan kafou a, men pou maten la nou poko remake yo. Ebyen se konsa zòn sa leve pou maten, nou kapab di se yon zòn ki leve kaziman blanch pou moman ke n ap pale a. Ebyen fòk nou lè nou te kite Kafou Vensan pou n al gade kòman sa ye o nivo de Kafou 2 a. Nou kapab di se yon Kafou 2 a pou maten la ki leve blanch e se yon Kafou 2 a ki fè nwa. Nou poko remake twòp sitwayen, machin prive, chofè moto, kamyonèt k ap travèse zòn sa. Men ke si yon moun ta gen entansyon travèse, n ap konseye yo tann solèy la leve pou kapab rive travèse o nivo de Kafou 2 a. Kòman sa ye o nivo de 3 me, ebyen, kòman pou maten la, yè se yon zòn ki te gen anpil tansyon. Men pou maten la, se toujou menm ka de figi a, nou poko remake twòp sikilasyon k ap fèt nan zòn sa. Nou toujou remake kasèt kawotchou yo ki atè a la, nou remake tou kèk grenn sitwayen ki reponn prezan nan zòn sila, men poko genyen twòp twòp aktivite k ap fèt nan zòn sa. Ebyen, Blaise, se konsta sa nou fè pou maten an sou pakou nou. Èske w ap travèse? N ap di w wi, w ap travèse, men poko genyen prezans twòp kamyonèt, chofè.